Yo, shit, sa k pase, man? Sa k lakay, man, sa di kiyès nou ye, yo, shit. Yo lage misye, man, yo. Ou mèt lage, cheri. Non, li pa gen dwa fè sa. Tande, non, non. Gwo nèg nan kay isit, chak jou leve, li pa fè anyen. Al nan gym chak jou, fè gwo ponyèt, fè gwo lestomak. Gad yon pil veso sal la. Hein? Anfen, m bouke avèk mesye sa nan kay la, mwen menm m bouke avèk li. Chak jou se mwen k leve, k ap fè si, k ap fè sa, dòmi chita se leve fè, al leve fè. M ap tann li vin la. Nèg sa anfen, m pa konn sa pou m fè ansanm avèk li. Oh, cheri, kòman w ye? Kanpe. Pa rele m cheri. Oh, kòman sa, bebe? Non, chak jou ou gon abitid leve la, sal tout bagay, ou pa renmen ede m nan kenn anyen, okenn tach menajè, se mwen k ap fè tout, mwen pa ladan mwen menm. Cheri, ou pa dwe, poukisa w fache konsa? Poukisa w tout nève konsa? Ou konnen pa pi renmen w la, bebe, w ap fè manje? Pou m fè manje? Ya, manje. A ou leve maten an, ou pa fè anyen, ou te vle pou m te fè manje? Kòman m pa fè anyen, cheri, ou konnen m ap fè ti spò, ou renmen lè m ap fè ti spò, non? Enben, bebe, kòm ou di m ke ou pa manje, vo mye ou retounen nan gym nan pou al manje fè yo. Koze k gen isi? Ke w pa fè anyen la, ou initil, ou chita, leve fè maten, midi e swa, men m pa kapab. Bebe, konnen byen ke m pa renmen lè n fache konsa. Konnen ke m renmen w, non. M pa di ke w pa renmen m, men fòk ou ede m nan tach menajè yo. M pa ka fè tout bagay pou kont mwen, m lave, m nan menaj, m fè tout, fòk m al travay, lè m vini fòk m fè manje pou ou pou manje. M pa kapab. Ok bebe, apati de jodi an, m ap kolabore avè w nan tout sa n ap fè, ok? Se toujou konsa. Toujou menm repetisyon, men ou pa janm fè anyen. Ok cheri. Ou pa menm itil anyen menm. M pa konn sa ou itil nan sosyete a. Menm bann ou pa genyen. Oh! Jun, talè, talè, talè. Jun, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. Jun. Sou kabann ou pa ka remèt mwen anyen. Ah baby, m pap menm pale anpil avè w, ok? Bon. M ap pale, m ap Vo mye ou ale, ou ale. Babay, babay, babay. Ban m rele, ban m rele Tchinay. Paske m ka di l vini paske m pa santi m byen la. Alo? Kòman w ye Tchinay? E mwen bezwen lakay, lakay lan la wi, m bezwen lakay lan ijan, vin kote m. Ok, dakò. Dakò my love, m ap tann ou. Men. Yo, manzè rele m la menn. M pa konnen m pa konn si mari l pa la non men. De tout fason si mari l te la l pa t ap rele m, li pa t ap di m vin kote l. Ay pitit mwen la ki pa fè anyen la ki mete m an kòlè konsa. Oh sa pase sa nou gen la ankò? Ah li leve le maten pa janm fè anyen. Sèlman chak jou leve al nan gym. Men cheri bon mwen menm dat map diw pou kite vye nèg sa. Dat pou kite vye nèg sa pou pranm nou la nou ka fè yon bèl koup bay sa. Ou ret la yon sèl vye nèg men nèg sa pap itil ou anyen. E sa ki mal lan li toujou bezwen manje. Toujou bezwen manje, m voyel al manje fè yo. Ah cheri ou koz sa, dat map diw kite nèg sa, nèg sa pa itil ou anyen. Imajine w nèg la pap travay, li pap leve lou, li pap leve lejè, sèlman fè gym, wap peye gym, wap peye kay. Hein? Wap peye tout bil. E mwen menm m la, m la m gon bann nan kap gaspiye ou lè w kite m ap soufri. Non, m ap panse, m ap repanse bagay yo paske m kwè retounen la ankò. Men dènye fwa pou ret nan kay la, paske mwen m pa kapab. Men de tout fason cheri mwen menm ou konn kijan sistèm nan ye, mwen menm afè pa m depi lontan, depi lontan wap fè m soufri menm nan tou sa vle di nou ka tou pwofite de tan. Ya. Ou konprann? M pa tolere misye la ankò. Enben cheri ann tou pwofite le tan, le moman ou pa tolere l la e tou tolere m yon fwa. Ya. Fò w ka ede m nan bil yo paske m p ap pran yon pa itil ankò. A cheri, a cheri ou konnen tout bagay cheri. Ou konnen mwen menm, ou konnen m ap travay, ou konnen m gen akawont, m gen tout bagay nèt sa yo pa chay. Hein, men sèlman mwen menm se repons ou m ap tann. Se sa ki enpòtan pou mwen. Enben depi jodi a la, kay pou ou. Enben cheri, mwen. Ou menm konnen l pral vin la talè. Bon cheri, talè. Bon l pral vin la epi w kite m vin la. Cheri, kay se pou ou, w ap rete la, ok? Depi jodi a l pa la ankò. Men cheri, twòp, Son pa itil li ye. Twòp plan cheri, twòp plan. Non, m pa viv konsa mwen menm, on pa itil. Men de tout fason cheri, mwen depi kay pou mwen, mwen menm m tou sou aksyon tou mwen menm. Cheri, depi m di kay se pou ou. Non, pa gen pwoblèm. M ap tann li vini pou m mete ti pakèt pou l deyò. Enben cheri, kòm ou di kay pou mwen, m ka alèz kò m fè sa m vle. Fè sa w vle. Enben cheri, m gon pipi la, e kote banyò a ye la? Ok, pase, ale tou dwa epi premye koub ou wè a, antre pran premye. Enben ok cheri, m ap vini. M ap tann ou. Bon, m ap tou etidye yon fòmil la kote m ka tou mete misye deyò. Paske jan ke l ap reyaji a la, m pap kapab. Ya, men sa m ap fè. Tou, se dènye sware l pou l fè nan kay la la, paske men m pa kapab. M pa kapab. Oh, bebe, ou kanpe la toujou. W ap fè manje cheri? E ki kote w te ye la? Se deyò m t ap pran ti van. Wi, se sèlman sa w pwòp. Se al nan gym, al fè, al enjoy avèk zanmi w an ankò. Kòman sa cheri? M pa toujou avè w la. Lè m la m pa ba w ti love ou? Men fòk ou ede m nan tach menajè yo tou, se pa sèlman sa. Kòm di w m pap nan pale anpil, ti dènye. Depi aswè a la m pap kapab ankò. Cheri. Cheri. Oh cheri, kiyès misye? E misye, sa l ap fè nan kay la? Talè, m pa konprann. Sa k pase? Talè w pa konprann, w ap konprann toujou. Kòman sa k pase cheri? Kiyès ou ye jennonm? Oh. Kòman sa? Sa k gen cheri? Se nouvo moun. Se pa itil mwen t ap pale. Enben cheri, sa l kanpe l ap fè la? Mwen pa itil nan cheri. Wi. Ou son pa itil. Yo shit, sa k pase menn? Sa k lage menn, sa k di kiyès nou ye menn? Yo shit. Talè, kite misye. Yo lage misye menn, yo. Ou mèt lage cheri. Non, li pa gen dwa fè sa. Talè, non, non cheri, talè, talè, talè. Yo, m pale w menn, yo, talè, talè, shit. Yo, m pa pale avè w, bro. M pa nan pil pale. Yo shit, yo pa fè kaka non. Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Oh! Yo! Talè, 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 John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt lan la. Pa itil, wi, ou bezwen bay presyon. Ah! E tout dega sa l fè la? Gade tenten! John lage l la. Lage l. John, e ti nèg la te anmède tèt l yo nèt. Sanble bagay la gen moun fou ladan l. Lage l, lage l.